Pou mwen menm se tande m tande yo di pa gen jènjan ankò. Paske m toujou met nan tèt mwen, si l jènjan sa m gen sou mwen an, yon sèl fanm p ap ka kenbe li. Kote w prale lè sa cheri? Chèf travay la rele m pou m al travay, ou konnen gen anpil travay nan moman, but mwen bezwen kòb la m ap oblije ale. Dakò cheri, epi tou fò w fè tchas bab la, m renmen lè w fè tchas li. Ah wi? Dakò. Men dakò, bòn joune travay. Dakò, je t'aime. Je t'aime aussi. E pa paske m pa renmen madanm mwen non men se abitid mwen but mwen pa ka pa twonpe l. Travay lè sa. Men ou bèm ye? Ele manzè. Wi alo cheri. Di non, m devan, dakò? Humm ou deyò a? Ah bon, ebyen n pral byen pase. Ebyen ok, m ap vin ouvri pou ou. Dakò. Gade, m bay madanm nan, bay madanm nan yon pakèt manti. M di madanm nan konsa, so m pa m al travay, m di patwon an ap di pou m al travay bagay sa yo. Ya nou gen tout sware a pou nou nèt jodi a. Sware, w ap dòmi? Ah, m ap tou dòmi, m di m al travay, se 8 èdtan travay. Ah bon, ou serye? M byen kontan. Genlè se li menm k ap voye m. Met telefòn nan, met telefòn nan sou mòd avyon paske m pa m pa bezwen pèsòn, pèsòn vin deranje nou la. Antouka, m byen kontan w vin la wi. Men, te pou m di w m pa renmen bab sa yo, poukisa w pa grate yo? Ah cheri, bon ou konnen m marye, m gen madanm lakay, kounye a m al travay epi vini m vini, kòman m pral di l? Ah bon m di w m pa dakò, si se pou sa, si w pa dakò pou w retire yo, ou mèt ale. Men cheri, m pap ka retire yo, imajine w, kounye a la m al travay, epi m di madanm lè m rive lakay la, m rive san bab la, sa m pral di madanm nan? Nan mwen pral di yo vòlè bare m, vòlè m di konsa, pase bab la, bay bab la. Ah ah, sa senp, bon bagay ou ka fè, ou pa pral lakay ou bonè, ou prale lannwit. Ou ka fè kòmsi ou ba l yon sipriz. Ou ka rantre epi ou di l. M fè l yon sipriz? Ya, ou di l ou fè l yon sipriz. Ou retire yo. Sa pa anyen. Ebyen ok, just m ap prale nan ide a. M ap di l m fè l yon sipriz. Se pou ou, paske m renmen w. Dakò cheri, mèsi. Dakò. M ap vini. Fin fè l. Al fè l. M a retire. Dakò. Madanm mwen konn toujou ap di li renmen bab mwen, li renmen lè m fè djaz bab mwen paske m bo ti gason. Hum! M espere ke li renmen sipriz lan. Bon, m vin la, fanm nan di si m pa retire bab la li pap ban m yon bagay. M pa ka ale konsa. M espere ke madanm nan pa dekouvri anyen. M pral byen pase la. Lòt nouvo. Yes! Kounya m wè w monchè. Sa w panse kounya nou pral byen pase? Yes, kounya w sanble avè m. Ann ale. Ann ale, m pral met nan bòl ou. Nan katrè di maten, mwen ap antre lakay mwen. Podyab malerèz lan, l ap dòmi. M espere ke li renmen sipriz lan. Wed, ou la toujou? Mari m pral vini. Ki Wed sa? Ki Wed sa w ap pale la? Cheri, ou tande sa m di an? Pafwa w konn panse w se yon gwo matcho, ou gen plizyè fi, fanm ap goumen pou w deyò. Epi, ou santi w gen yon pakèt valè. Konsa, ou santi w viv plis alèz moun ki nan vi w lan, ou pa menm gen tan pou li. Ou jis ap bay tan w deyò. Epi pandan w ap di fanm deyò pi dous, epi se konsa madanm ou ka pi dous pou yon nèg deyò. Yo di atansyon pa kanpon, ebyen valorize moun ki nan vi w lan, ba l lanmou ke l merite, konsa ke ou p ap regrèt menm jan ansanm avè m.